Mwen se Frantz Hyppolite, anpil nan nou menm konn kiyès ki Frantz Hyppolite. Se yon Ayisyen natif natal ki renmen Ayiti menm jan avè w. Men jodi an, jodi an 12 fevriye 2019, menm sa m tande nan lari Pòtoprens Ayiti, jodi an, m deja tande l deja ankò e ankò, vle pa vle fò l ale. E chak vle pa vle fò l ale, nou toujou ap anfonse nou pli ba. M ta renmen montre nou sa k dèyè do m nan la a. On tanpèt de nèj k ap prepare la a. N ap gade nèj la k ap tonbe. Nou gen granmoun ayisyen ki fin travay, ki fatige. Peryòd sa a, pral gen vakans, on semèn, moun pral gen vakans. Tout moun ap chache yon peyi pou yo ale, yon peyi chalè pou yo ale. Ayiti nou gen lanmè, nou gen solèy, men nou pito manje youn ak lòt. Nou pa regle anyen. N ap joure, n ap batay. Nou chak lan, se pa nou ki pi bon. Ou vle mete prezidan an deyò jodi an, on lòt pral monte, 1 an, 2 zan aprè, vle pa vle fò l ale. Nou te fè l pou Privè, nou fè l pou Mateli, n ap fè l pou Jovenel, nou te fè l pou Aristide, nou fè l pou tout moun. So sa vle di ke nou pa menm konn sa nou vle. Lè moun nan monte l prezidan, li tèlman renmen prezidan nan, se yon sipèsta li ye, yo gen yon pakèt minis, minis yo se tankou yo pa itil anyen. Ou pa janm tande minis, si moun pa gen manje, eskize fredi an, si yon moun pa ka manje nan yon peyi, se yon peyi ki gen fòtin li se nan agrikilti. Fòk yo ta rele minis agrikilti lan, men le fè ke nou gen yon seri de prezidan ki gran manjè, yo pa respekte djòb lòt moun yo, yo pran tout pozisyon yo, se sa k fè yo toujou dèyè prezidan yo y ap kouri. Ou konprann? M ap viv Kanada, m poko tande vle pa vle fò l ale. Si gen yon pwoblèm avèk transpò, minis transpò a gen pou l esplike. Si gen yon pwoblèm avèk lopital, minis sante an gen pou l esplike. Chak moun yo sipoze fè travay yo. Pwoblèm nou avèk Ayiti se paske gen enpinite an ki enstale l, moun ap vòlè, moun ap fè piyay, y ap angaje moun enkonpetan, tout moun fè silans. Men si chak moun te gen wòl yo, yo te responsab, nou te pran moun ki konpetan, e pa t ti zanmi nou te pran, chak 2, 3 zan nou pa t ap vle pa vle fò l ale. Ou konprann? Li lè fòk sa sispann, fòk sa fini. Nou chita n ap batay antre nou, tout lòt peyi yo ap avanse, yo kontan. Paske si nou te bon, nou t ap jere touris. Lè konsa, Repiblik Dominikèn, Miami, Kiba, nou pa t ap, yo pa t ap fè anyen paske nou t ap ravaje yo, nou t ap pran tout paske nou bèl, nou konn akeyi moun, nou santi bon, nou pale byen, nou fen. E peyi nou t ap bèl. Men nou fè peyi an tounen yon fatra, youn ap joure lòt, youn ap batay ak lòt, sa a vle prezidan, sa a di se opozisyon, yo pa menm òganize yo pou yo ta opozisyon vre. Tout sa ki nan pouvwa, tout sa ki nan opozisyon, pitit yo lekòl aletranje, sa vle di ti peyi sa a, e kraze yo ap kraze l. Yo vle prezidan ale, paleman yo pi mal ke prezidan. Voye paleman yo ale tou, palemantè yo ale tou. Poukisa voye ale? Voye ale kibò? Se Ayiti, se Ayisyen nou ye, lakay nou pou nou chita, pou nou antann nou, òganize nou. Fòk nou sispann avèk aktivite sa, li lèd. Mwen menm la, m fatige. Chak 2, 3 zan se menm tenten an. O wi, se Ayisyen nou ye, nou ka rezoud pwoblèm nou antre nou. Ki pwoblèm? Nou, kisa nou ka rezoud antre nou? N ap batay. Sa a, yo menm fanmi, youn ap manje lòt, youn ap dechire lòt. Èske li nòmal? Èske li se yon lojik? M pa renmen jan bagay sa yo ap dewoule an. Granmoun yo fatige, yo ta renmen peyi an pou yo pran ti vakans yo. Men menm la ap frenk frenk. fatige mwen menm. Mwa de fevriye se mwa tout moun ap pati. Avyon ta sipoze ap monte desann an Ayiti. Men nou menm nou la n ap batay, n ap fè makak, nou grangou, nou pa gen manje. Tout ti espas nou pran pou yo ta fè manje, nou pran espas sa yo, nou bati kay. Yon seri de vye kay k ap tonbe sou tèt nou. Tout kote k te gen nou te ka fè pye bannann. Nou kraze l, nou fè yon bank bòlèt, nou fè yon legliz. Maten, midi, swa, nou enpoze moun viv aletranje, voye 50 dola ban mwen, voye 100 dola ban mwen. San ke ou pa konnen sa m ap viv, w ap pede mande m. Ou menm, mwen ba ou jodi an, 2 zan aprè ou mande m, 20 tan aprè ou mande m. Men fòk sa sispann yon lè. Bagay yo pa lojik konsa. Se yon peyi nou genyen, se yon pèp n ap viv. Nou p ap viv, pa gen anyen di n ap viv 20 tan, 100 tan, 200 zan. Men tan n ap viv lan, fòk youn respekte lòt, fòk nou viv, fòk nou respekte lavi, fòk nou respekte moun. Ou menm, respekte frè w, respekte sè w. N ap fè manifestasyon, n ap rale ti treto moun yo, mete nan lari, brile, kraze, vòlè bagay yo. Moun sa yo pi mal pase nou, se ti malerèz, komès sa n ap kraze an. M pa menm kwè gen yon bon 5 dola US. Si w vann tout komès lan, moun nan p ap menm ranmase yon bon 5, 10 dola US nan men l. Kòb US monte pil kòb, nèg ki rich ap vin pi rich, sa k pòv ap vin pi pòv, nou pral ogmante vyolans. Moun ki vin fè vakans ap ret kwense nan peyi an. Moun ap anile rezèvasyon. Poutan nou pa genyen, nou pòv. Epi nou panse, lè nou voye yon prezidan ale, sa pral chanje yon bagay. Sa p ap chanje anyen. Paske 2 zan aprè, se pral menm bagay lan. Li pral menm bagay lan. Nou se yon ekip vagabon. Nou se yon ekip san konsyans. Nou pran, e nou pran peyi an an otaj. Kounye an opozisyon konnen se li ki mobilize tout moun ki ret lakay yo. Non. Nou pran moun yo an otaj. Moun yo pa mobilize pou prezidan ale. Moun yo pè sòti pou wòch, pou bal pa pran yo. Pa gen lopital, pa gen anyen, yo pito ret fèmen kò yo lakay yo. Sa fè 6 jou. Konprann? Moun yo ret kwense lakay yo. E vrè moun ki nan tèt bagay yo, madanm yo, pitit yo ap gade bagay sa aletranje. E yo menm yo chaje a sekirite. N ap fè tenten, n ap fè makak. Nou lèd anpil. Chak moun gen klan yo. Konbyen fwa m ap di sa? Sa k ap detwi peyi an se klan. Kounye an la, patizan tèt kale kounye an, se yo ki anba, se yo k ap viktim. Nou pral chanje klan, nou pral mete klan opozisyon pral monte sou pouvwa. Epi kounye an, klan ki te viktim nan, 6 mwa aprè, se li ki pral leve kanpe. Ou konprann? Se konsa nou fè l. Paske nou p ap jere peyi vre, se klan n ap jere, bann vakabon. Nou pa menm konn sa k rele sitwayen. Nou pèdi opsyon sa. Menm jounalis antre nan bagay lan. Chak jou, chak radyo gen klan pa yo. Ou konprann? Èske se yon lojik? Li pa lojik. Tout fanmi nou aletranje, malere ap mouri, chen ap manje yo, polis ap fè abi, ap tire sou moun ki pa menm ka manje menm. Konprann? Nou pran peyi an, nou fèmen l, nou bloke l, nou kraze l. Nou mete dan nou nan peyi an pou nou manje l. Tout lanmè sa a, bèl solèy sa a. Nou son ekip koriptè, chaje koripsyon nan peyi an, de A a Z. Swadizan di, prezidan ki la, ki rele Mesye Jovenel Moïse, li te vle mete kouran 24 è sou 24, 24 sou 24, nan 24 mwa. Lòt klan k ap vann Blakawout yo menm, yo pa vle sa fèt, yo pa vle 24 mwa a rive, paske yo p ap rantre kòb ankò. Sektè prive k ap vann dèlko, yo p ap fè kòb. Lè pral gen kouran, yo pa pral achte tenten yo. Kounye a bi yo, se kraze sa vit, voye prezidan ki la a ale. E prezidan an li menm, avan l te prezidan, l te deja tranpe nan yon pakèt magouy. Se yon spageti, tout moun mele. E nou menm aletranje, nou menm, nou deyò peyi an, dabò nou pa menm ka vote menm lè gen eleksyon. Men nou rete n ap batay, n ap fè makak, n ap manifeste, nou panse se moun nou mobilize, nou pa mobilize okenn moun, moun yo jis pè pou yo pa mouri, pou yo pa wè yon demen miyò, oubyen pou yo pa gentan jwi rezidans yo aplike pou yo an, oubyen dyaspora ki pwomèt ti fanm nan, oubyen fanm nan ki pwomèt nèg lan l pral marye avè l pou l fè l antre Kanada, Etazini, Chili, Lafrans, whatever peyi an, depi se yon è li pran, li vole l kite Ayiti, li pral viv an pè, li pral tounen yon sitwayen, li pral gen travay, li pral viv, li pral lekòl, li pral enstwi. Paske Ayiti se yon kote nou fè l pou nou fè fòtin nou. Dan de klas milat, boujwa, se yon ekip kochon malpwòp nou ye. Yon peyi tou sal avèk mouch, ki klas boujwazi ki genyen? Bagay boujwazi an sa l itil? Nou menm nèg nwa tou, nou tout se salòp nou ye. N ap kraze peyi an, n ap batay antre frè e sè. Ke l te blan, ke l te jòn, li te wouj. Depi l sou teritwa a, se Ayisyen li ye. Se men dan la men pou nou mache. Nou pa gen dwa ap detwi yon frè w paske po l klè, oubyen w ap detwi yon frè w paske po l nwa. Men non. Fòk nou aprann viv ansanm. Se yon sèl peyi nou genyen. Ann fè l gran pou l pwospè. Yon peyi pwospè pou moun ka viv, pou timoun al fè vakans. Lè m te timoun mwen, lè yon moun ap fè dezòd Kanada, Etazini, Lafrans, nenpòt peyi li ye an, paran l voye l Ayiti ba l grann li, epi se tou wi. Epi lè l retounen, li dwat. Ou konprann? Men kounye a w gen yon timoun la, pito w voye l, pito w fè yo arete l, mete l nan prizon, oubyen w tou tiye l ou menm, tan w ta voye l Ayiti. Paske y ap tiye l, y ap pran kè l, ou p ap menm jwenn li menm. Men peyi nou an, bèl ti peyi Ayiti cheri nou an, ke w rele tèt ou opozisyon modere, opozisyon pa modere, pouvwa, senatè, lejislatif, jidisyè, nou tout se yon ekip san konsyans. Se antre nou nou ye sèlman, n ap kraze, n ap brize, n ap fè tout makak sa yo. Nou fè makak, nou fè makak, nou fè makak, nou lèd. Nou lèd anpil. Peryòd sa la, tanpèt de nèj sa la, gen moun la pran òdinatè yo la, k ap chèche yon kote pou yo ale. Tout bò lanmè nou yo, anba bò Bisantnè, tout bò Bisantnè an nèt, bò Granri anba, kote pou nou ta pran fè bèl bagay, pou touris lan vini lage kò l atè an la, bwè byè l, prestij li, epi l sou, pou l ret dòmi, pou tout bous li ret nan pòch li, san pa gen moun k ap vòlè l. Lè sa nou t ap ranmase kòb. Paske avyon t ap monte desann, nou t ap oblije grandi, fè vrè ayewopò pou moun vin pran solèy. Paske Ayisyen pale tout lang. Bay moun yo plezi yo, vin nan solèy lan, vin fè yon semèn, vin manje, bwè kokoye, manje mango, manje kann. Men nou pito ap batay, n ap batay, n ap batay, mizè, mizè. Kounye a nou pli pòv menn nan peyi sa a, mesye. Lè m te timoun, mesye, lè w al an pwovens, manje w ap manje, mango, kann. Gon lè m chonje m te timoun, n ap manje mango, mòde mango an l pa sikre voye l. Grann mwen Mia, grann mwen Emilia Laguerre, grann di mango sa a ou wè n ap manje konsa, gon lè nou gen pou n peye mango sa a 5 goud, on grenn mango 5 goud. M ta renmen konn konbyen yon grenn mango vann yon bèl mango. Lè sa a mango fransik m ap di nou. M ta renmen konn ki pri l kounye a an Ayiti. Lekòl fèmen, moun pa al lekòl, anyen pa mache, otèl, moun ap cancel rezèvasyon. Paske opozisyon, pouvwa, yo kenbe la, king a la ganach. Sa vle di se yo, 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 yo lou, yo bon, yo bezwen pouvwa, yo pral fè mye ke sa k la a. Ala lèd nou lèd, nou lèd anpil, n ap brile radyo. Gon jounalis ki ret Leyogàn, li pa menm ka vini, vin bay ti nouvèl li paske wout bloke. Nou lèd anpil, nou lèd anpil. Nou lèd, nou lèd, nou lèd. Pe enpòt moun ou ye a, depi nan politik ou ye. Anpil nan nou menm, swadizan di nou medsen, nou avoka, nou agwonòm. Pou nou ta kite djòb, al fè djòb, fè biwo, t ap gen kreyasyon danplwa, jèn nan t ap travay avè nou, pèp la t ap gen travay. Nou pran tout, tout bagay konpayi yo, minotri, Siman Dayiti, Teleko, nou pran, nou debarase peyi an de tout, nou pa gen anyen. Tout se etranje k ap pran. M tande Natcom nan li menm, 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 apèn li bay gouvènman an 5 milyon goud pandan tout tan li la. Nou fè yo kado yo bagay yo, nou pa gen kontwòl, nou pa gen rega paske se politik n ap fè, se batay n ap batay, se gwo nèg nou ye. Nou kite fwontyè nou lib, Repiblik Dominikèn ap anvayi nou tenten. Ah nou pa gen tan pou n jere bagay ekonomi an. Ay batay n ap batay, nou bezwen kenbe pouvwa, nou bezwen pran pouvwa, nou bezwen si, nou bezwen sa. Nou lèd anpil. Nou lèd, nou lèd, nou lèd, nou lèd. Èske se yon, èske se yon lojik, èske se nòmal pou se konsa pou n ap fè l? Kot konsyans nou ye? Mwen espere sa k ap pase la an Ayiti, lè bagay sa a fin pase, pwochèn fwa yo pral mete yon vakabon, yo pral di se pouvwa, se prezidan, se senatè, oubyen li pral fè kanpay pou l vin senatè, pou l vin depite. Mwen espere ke madanm li la, ke chen l la, ke pitit li la, ke grann li nan peyi a, pou yo enskri nan peyi a, pou yo nan inivèsite nan peyi a. Depi se sa ki preakiz pou yo kapab kalifye pou yo al nan eleksyon. Depi w madanm ou aletranje, pitit ou aletranje, p ap gen rans konsa. E m espere dola 50 la pou nou retire l, paske se yon kòb n ap vòlè, nou pa konn kote li fè. Ou konprann? Silvouplè, ann eseye jere bagay yo tèt frèt. Nou vle pouvwa, nou pral travay pou nou fè peyi an vin yon peyi. Kounye a m pral fè yon seri de videyo de tanzantan, fè yon ti pale avèk pèp lan. Sispann vote pou 1000 goud. Sispann mache dèyè moun. Sispann rele tèt ou patizan Miki, patizan si, patizan sa. Non. Ou ka, ou kab patizan yon mizisyen, men ou pa ka patizan yon politisyen. Non. Politisyen an se ou k ap peye l. Poukisa w ap peye yon moun epi ou patizan l? Se kòmsi m pran w pou m tra, pou w travay avè m, aprè m fanatik ou. Ki travay ou pral ban m la? Ou p ap ban m bon travay. Pèp sa a two inosan. Mezanmi, ann leve kanpe, ann nou wè peyi an, bliye tèt nou. Paske lè nou mouri, yo pral di men sa nou te fè. Men sa nou pa t fè. Ou menm ki kanpe la a, w ap rele, vle pa vle fò l ale. Lè l ale, kisa k pral gen de mye? On lòt pral gentan prezidan tanporè, aprè sa pral gen eleksyon magouy, on lòt pral bagay, lòt sa k pral monte an, kounye an lòt klan, lòt klan yo voye ale an, se li k pral leve nan dèyè nou kounye an. Ala pèp sòt mezanmi. Ala pèp inosan. Oh Bondye papa. Kilè sa ap sispann? Kilè m ap wè ap gen 10, 15 vòl ki ka antre Ayiti nan yon jounen, moun k ap debake pou k al nan otèl yo, k ap fè touris, pou m wè moun k ap lwe ti kay pay yo pou touris rete fè yon semèn la. Kilè n ap kòmanse fè bagay sa a? Kiba tout kote w ale w ka lwe yon chanm pou 20, 40, 50 dola. Kilè n ap kòmanse fè aktivite sa a? Olye nou vle pa vle fò l ale. Ale kibò? Se pa Ayisyen l ye tou? Se viv ansanm wi. Malfrendeng sa yo k ap fè sa jodi a, yo te fè l dènyèman, yo te fè l avan sa wi. Depi prèske 30, 40 an e sa y ap fè wi. E sa y ap fè? Sispann swiv vakabon. Non. Ou menm, sa w ka fè kounye a, e pou w leve kanpe pou w pran yon pikwa, pran yon pèl. Tout kote gen glasi initil ki gen siman, pete siman sa yo. Plante pye bannann devan lakay ou, plante mayi. Menm lè ou plante 20 pye mayi, ou plante 5 pye bannann, w ap tiye yon vè nan vant ou, w ap manje. M parye avè w. Monte do kay ou, plante mayi. Tout kote, plante manje ou ka fè, plante patat. Ou konprann? Fè elvaj, ou pran ti poul. Fè menm jan avè m, mwen menm lè m te timoun, m te gen ti poul mwen. Li fè pitit, li fè pitit epi nou chaje a chak moun te gen ti poul yo menm. Poukisa nou pa ka fè l? Poukisa se sereyal tout moun ap manje? Poukisa lè maten pa ka gen mayi, bon bay moun la zaboka e li m te konn manje, gade m kounye a. Gade, si m di w laj mwen, mwen m grandi la a, Leyogàn, Pòtoprens. Sispann, sispann. E moun k ap fè l lan, li gen yon avantaj nan sa l ap fè a. Ou konprann? Gade Guy Philippe, gad sa Guy Philippe te fè avèk Aristide. Kote Guy Philippe ye kounye a? Se pou ameriken li tap fèl kot Guy Philippe ye kounye a? Li nan prizon wi ozetazini wi. Lòt nèg lan ki tap fèl ankò ki tap kòman misye te rele nèg frap lan Emmanuel Constant? Kote li ye? Sispann fè tenten sa yo. Hein la France tap peye Guy Philippe poul te destabilize e lòt lan. Chak prezidan, tande m byen, gad figi m byen. Ou wè mwen menm? Mwen pa nèg k ap kouri dèyè okenn sanzave prezidan. Paske nèg sa yo se vòlè yo ye. Tout nèt se magouyè yo ye. Men Ayisyen, m pral di nou yon mo byen. Mwen menm Frantz Hyppolite. Sa m pral di nou an tande l byen. Chak prezidan Ayiti genyen ou wè yo leve vle pa vle fò l ale, konnen se yon prezidan ki bon pou peyi an. Kwè m si w vle men. Ok? Depi w wè li pa fè manda l, yo leve pou l kite peyi an, konnen li bon pou peyi an. Konnen gon bagay li pral fè, gon moun ki gen enterè l, li pral pèdi enterè sa yo, li yo pral kraze l. Aristide, m pa fanatik Aristide, pa vin di m se lavalas. Nou wè m pa nan rans sa yo mwen menm. Mwen menm se fanatik Dieu du ciel. Epi m se ayisyen, e m kwè nan ayisyen m nan. Ok? Aristide ta pral chache kòb dèt Lafrans dwe nou. Sa l te ye. Pandan 2 fwa l eseye. Li pa fè l. Ok? Lòt prezidan an, Mesye Martelly. Kisa l t ap itil peyi an? Di betiz, joure moun? Èske te gen tout bagay vle pa vle pou l ale? Non. Men, te gen minis li ki t ap travay, ki ta pral jere yon seri de bagay. Menm bòfrè prezidan an t al nan manifestasyon kont li. E vin nou vin jwenn prezidan sa a kounye an, mesye ki la a kounye an, mesye Jovenel Moïse. Jan w wè tout moun sa yo cho, cho, cho pou l ale a, se kounye an met nan tèt nou paske li bon pou Ayiti. Alright? So, se toujou konsa Ayiti ye. Tout moun ki bon pou peyi an, gon yon bagay ki leve cho cho, vle pa vle pou l ale. Alò, ou menm, k ap manifeste jodi an, vle pa vle fò l ale, w a di m te di w sa, se gon enterè ladan l. E kounye an mwen kwè, Jovenel Moïse te ka itil peyi an, e l ka itil peyi an. So, si ou se Ayisyen vrèman, al chita avè l. Fè mond lan Di mond lan, ok, nou menm Ayisyen, nou pral rezoud pwoblèm nou. Mesye an bon, l pa bon, ok. Li pa la etènèlman. Li rete ankò kwa 2 zan ankò pou l fè. Fè eleksyon. Fè eleksyon. Aprè sa yon lòt pran pouvwa. Epi kounye a nou, ou menm ki pral pran pouvwa, se si yo pa pral anmède w, paske li menm li te fè tann nan. Menm jan mesye Martelly te fè tann nan, nou mete yon lòt prezidan tanporè, li fè eleksyon, mesye Jovenel monte, mesye Jovenel monte l pa bon, kounye a nou pral chita minis, chak minis pral responsab afè yo, chak moun pral fè sa yo gen pou yo fè, pou nou pran bagay nou an konsiderasyon, minis kilti, ou pral asire w tout pasèl tè ki gen nan peyi an, gen pye mango, gen pye kokoye, gen kafe, gen si k ap plante, tout moun, ba yo, bay moun yo kòb, olye n ap pran kòb nou pral nan dèmalòg, n ap fè magouy, nou pral ap peye de senatè, kraze sena a, pran kòb bidjè sena a, n ap peye pil malfrendeng sa yo, pran, bay agrikiltè yo, bay tout moun lakay nou, fè manje, fè konkou. Moun ki gen pi bèl jaden an, li gen si, li gen sa, n ap ba li si, n ap ba li sa, epi fè bagay pou manje yo vann magazen. Moun nan fè bagay li, nou deja achte l nan men l, paske nou gen magazen leta. Montre, montre mond lan, Ayisyen ka chita. E kounye an m bezwen wè tout nèg ki di yo renmen peyi an, ann chita ansanm. Bagay vle pa vle fò l ale sa a, fòk li sispann. Fòk nou mwen pasyan, fòk nou wè kisa k fè lòt yo pè a, ke yo vle pou l ale, y ap finanse lari, y ap fè tout bagay sa yo. Ann, fwa sa a, ann chita ansanm. Ann di non, li pa prale. Nou pral pran pasyans, nou pral fè li kenbe pwomès li. Tout minis ki la, ki pa itil anyen, retire yo. Fèmen ministè sa yo, pran kòb lan, voye l nan lagrikilti, bay moun yo kòb pou yo manje. Se manje, pye mayi, pye bannann, pye zaboka, tout bagay sa yo. Manyòk, ou konprann? Patat, patat ti savyen, tout bagay sa yo. Manyòk dous, manyòk amè, nou fè tout bagay nou te konn fè, tè an ka fè l. An nou fè l. Epi voye piblisite tout New York Times, voye piblisite tout kote, di moun yo vini, vin ede nou rekonstwi Ayiti, bale peyi an, ranmase fatra, Fè yon izin ki ka resikle fatra yo, fè fatra yo fè yon lòt bagay, fè dlo, fè whatever sa nou vle. Men ann repanse peyi an. Ann pran dyaspora a, mete yo nan peyi an. Nou santi nou ekskli, nou ka pale konsa. Erezman gen rezo sosyo nou ka pale. Men m ta renmen, se nan peyi an, se gouvèneman an ki ban m yon espas pou m pale. An nou fè sa konsa, se Ayisyen nou ye. Nou pa ka nan vle pa vle fò l ale. An nou prèske pèdi sezon touristik sa a wi. Avyon pou al Ayiti, se bagay tèt nèg. Ann fè bagay yo, on moun a 500 pyas, li ka jwenn on ti otèl, bon on lanmè, ann kraze anba Site Limyè yo, relokalize moun sa yo, dezenfekte kwen sa a, bati otèl, leta bati otèl, oubyen bay moun prive yo, prete moun yo kòb pou moun yo bati otèl a 3, 400 chanm, 200 chanm, bay moun travay, fè avyon ap monte desann nan peyi an, e jis sa ou bezwen, nou gon bèl lanmè, netwaye lanmè a, retire fatra, ann sisprann nan bagay vle pa vle fò l ale sa a, ann nou sisprann nan fanatik moun, mezanmi. Mesye Jovenel Moïse, mesye Martelly, mesye Aristide, mesye Céant, mesye si, ann nou sisprann avèk se fanatik nou yo. Nou pa bezwen fanatik moun sa yo. Moun yo se nou ki peye yo pou yo travay avè nou. Se moun yo ki sipoze fanatik nou. Moun yo sipoze fanatik pèp ayisyen. Nou wè yon tanperati l fè deyò an la, nou genlè pa wè sa k ap tonbe la. Se yon nèj k ap tonbe dèyè do m nan la a wi. Gwo nèj wi. Tanpèt de nèj, lekòl ap fèmen. Menm mwen menm se pas otobis m gentan achte pou m al travay wi. Ou konprann? Alò, ou panse m pa ta renmen pran yon avyon la a? Menm lè m ta al fè 3 jou, m rele malad nan travay mwen. Hum? Demen mèkredi, m t ap malad mèkredi, m malad jedi, vandredi m tou malad, depi w malad mèkredi, jedi, vandredi ou malad otomatikman. Samdi, m ap kouri epi dimanch maten m antre nan peyi an, lendi maten m geri m al travay. M t ap sot nan peyi m, mwen wè fanmi m, mwen manje, m kouri, m bwè kokoye. Aprè m geri, m solid a 500 pyas. M pase sa alon kat de kredi la faw. Poukisa nou pa mete l konsa? Nou konn konbyen milyon moun ki nan eta m, ki tout kote ki ta renmen al nan peyi yo? Pitit, pitit, granmoun, frè, sè. Mezanmi, ann fè l konsa. Pwoblèm nou paske nou pa al legliz wi. Si nou t al legliz, nou te li bib, oubyen nou te konnen vi nou tout sou tè an, nou se pase n ap pase. Pandan ti tan n ap pase a, nou t ap fè bagay ki byen. Nou pa t ap fè jan de bagay sa yo. Pou youn ap dechire lòt, youn ap manje lòt, youn ap pran lòt. Li pa fè sans. Mezanmi, jodi an, m ap di nou ankò, jodi an, se 12 fevriye 2019. Ayiti fèmen depi 6 jou. Se yon sèl bagay, vle pa vle, fò l ale. Ale kibò? Nou pa bezwen ale. Nou bezwen pou nou di mond lan, ou konn sa k pase? Ayisyen konn reflechi tou. Nou te vle l ale, men se pa nou li ye, n ap kenbe l la paske li pwomèt nou kouran 24 sou 24. Si li pa ba nou kouran sa a, lè l fin manda l lan, nou pral rele l lajistis paske l te bay pèp lan konplo, li te fè yon konplo sou pèp lan, li te fè manti, nou pral jije l, nou pral kondane l. Osi senp ke sa. Tout moun opozisyon ki te ale nan eleksyon ki pa reyisi, moun sa yo, m pa ka kwè yo, èske se jalouzi oubyen si se patriyòt yo ye vre. Mwen pa t ap okipe moun sa yo. Anpil ladan yo te kandida a la prezidans. Anpil ladan yo te gen bon zanmi, yo kraze amitye pou yo kapab ale nan eleksyon. Yo konnen yo te ka pase. So, sa m espere, pèp ayisyen, sispann kite yo gide nou nenpòt kòman. Panse a tèt nou tou. Panse a tout moun sa yo k ap fè makak sa yo, fanmi yo, madanm yo, pitit yo, manman yo, frè yo, sè yo, tout moun ki enpòtan nan vi yo. Moun sa yo ap viv peyi etranje. Nou menm, se pitit nou k ap mouri, k ap brile. Sispann fè makak ap swiv moun, n ap chante vle pa vle fò l ale, epi nou pa menm manje, nou grangou. Sispann fè tenten, sispann fè moun plèzi, sispann fè yo ap manipile nou. Sonje sa m di nou, depi nou wè leve kanpe sa yo pou yon prezidan pou l ale vle pa vle fò l ale, konnen se yon prezidan, se yon patriyòt, se yon vrè ayisyen li ye. Paske malfrenneng ki prezidan yo, k ap vòlè, k ap dechèpiye yo, yo pa janm leve konsa, y ap bloke peyi pou l ale. E nou te gen egzanp lan la, dènyèman nou te gen yon mesye ki te prezidan, li joure, l antre nan manman tout moun, m pa t janm tande peyi fèmen, vle pa vle fò l ale. Paske, li pa t ap itil peyi an on mèrd. Alò, sivouplè, sispann kite yo manipile nou, bagay vle pa vle fò l ale sa, sa sispann. Ann kite l fè tann, ann kite l kenbe pwomès li, ann kite l travay, Aprè sa kounye an, si li te fè yon bon travay, lè l ap remèt echap lan, n ap tou ba l minòt. Men si non, kite l travay. E si nou ta pouse l, nou voye l ale, mwen espere nan 6 mwa, nan 1 an, m pa tande vle pa vle fò l ale ankò. Paske, sa vle di nou gen vrè solisyon an. E vrè solisyon an, m pa konnen kiyès ki genyen l. Men mezanmi, m ap repete l, m ap di l, prezidan ki bon, ki ka itil Ayiti yo, yo pa janm kite yo fini manda yo, yo toujou, vle pa vle, fò l ale. Mwen m pa t kwè nan mesye Jovenel Moïse. Jiskaske m wè yo vle bloke peyi an, yo vle mete l deyò, lè sa a m di, aah! Misye bon pou peyi an. Mesye Jovenel Moïse, M pa fanatik ou. Mesye Jovenel Moïse, ou se prezidan m. Mesye Jovenel Moïse, ou pa vle tande lè yo pale avè w. Men, mwen kwè ke ou ka on bon bagay pou Ayiti si tout leve kanpe sa yo pou yo mete w deyò. Paske se bon bagay yo yo vle mete deyò. Pa kite ou anpòte, fè sa w wè k ap fèt, men pèp lan, tanpri, reflechi byen a moun k ap mete nou devan, k ap di nou vle pa vle fò l ale, paske li pa gon kenn kote l prale, se Ayisyen l ye, li sou tè l, li sou teritwa l. Ou menm, pa kite yo manipile w, ou menm, sisprann, ou pa ka manje, se pa Jovenel ki fè l. Gen anpil ki te la avan k fè l. Yo gaspiye kòb. Jan m di nou, mwen pa fanatik mesye Jovenel, men m jis ta renmen ke mesye sa a, n ap di vle pa vle fò l ale an, mwen jis kòmanse kwè nan li, paske depi w wè y ap kouri dèyè yon prezidan konsa, se paske gen enterè lòt klan ki menase, yo wè yo p ap ka dechèpiye jan yo ka dechèpiye an, alò yo vle l ale. Non m se Frantz Hyppolite, m kontan fè ti pale sa avè w, rete swiv mwen, ou wè anba a, ou ka pataje videyo an, ou kapab enskri w, subscribe, ok, e toujou swiv mwen, paske nan dènye tan sa yo, nou pral swiv politik lan e nou pral analize tèt frèt. One love. Ou ka toujou ekri m, ou ka renmen m, ou ka pa renmen m, ou ka di m betiz, men mwen avan tou jan m di nou, m pa fanatik onkenn malfrendeng prezidan, mwen pa fanatik onkenn politisyen, mwen pa fanatik youn nan yo. Men tou senpleman, pa eksperyans, laj amèn la rezon, mwen konnen depi yon prezidan bon pou Ayiti, ou toujou tande vle pa vle, fò l ale. Alò, etanke patriyòt, etanke bon Ayisyen, reflechi a sa m di w lan. Depi w tande vle pa vle fò l ale, konnen se yon bon bagay. One love, Frantz Hyppolite, zanmi pa w, nèg Leyogàn, one love.